Ok. Bonjou e bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou trè byen. Si se premye fwa ou tonbe sou videyo sa, sou chanèl sa, m ap mande w pou w abòne, pataje, like, ou konprann? E se fason ou kapab ede m avanse epi fè plis moun wè videyo a. Sa m ap mande w, fason pou ou menm, videyo m pote pou ou jodi a, se kòman ou pral kapab transfere imaj ou genyen sou telefòn ou, videyo, mizik, tout sa w genyen ou ka transfere yo sou laptop ou. Ok? Pou transfere yo sou laptop ou, w ap bezwen yon senp aplikasyon, trè fasil. W ap bezwen Play Store. Ok, mwen kòm m deja gen aplikasyon la, li tou rete sou li. M ap fè back, m antre sou li. Kòm mwen deja gen l enstale, ou menm w ap jis ekri non an, w ap nik ekri non an. Konprann? Imedyatman ou fin ekri non an, lè ou fin ekri non an, epi ou vini la konsa, ou chèche l, ou enstale l. Sa ou fè, ou soti sou Play Store. Ok, lè ou fin soti sou Play Store, ou vin chèche l, Xender. Imedyatman ou fin chèche l, imedyatman ou fin chèche l, ou antre sou li. Ok. Imedyatman ou fin antre sou li, l ap mande w kòd sa. E ni wè kòd sa l ap ba w la. Kòd li ba w la ou nan dènye nèt anba. Ok. Kòd sa w ap vini la nan laptop ou. Konprann? Ou vini nan laptop ou. Epi ou ekri l. Ou ekri kòd sa tal jan w wè l la. 192.168.0.99 2.33 4 55. Ok, imedyatman ou fin antre kòd sa, imedyatman ou fin antre kòd sa sou laptop ou, epi ou enter. Menm kote ou enter a, li pa gen ni 2 ni 3. Konprann? L ap ba ou. Epi li tou montre w tout sa k ap pase anndan telefòn ou an. Ok? Li montre w tout sa k ap pase anndan telefòn ou an sou laptop la. M t ap renmen ou te renmen videyo a, konprann? Al fè sa. Jan w wè m di w la pou w sispann itilize kab dekwa pou w pase videyo ou genyen sou laptop ou ak telefòn. Trè fasil. Mwen di w mèsi. Ou konprann? Se la nou mete fen nan videyo a. M ap mande w abòne, pataje, like. Mèsi anpil.